M ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak moun ki pral gad videyo sa a. E n ap remake, pitit defen Jovenel Moïse, mesye Joverlein Moïse. Mesye Joverlein Moïse li fè yon sòti, li fè yon ti pale, epi l di ti pa ti pa. Menm kote a, asasen sistèm nan mete grif yo deyò. Moun nou wè k ap pale yo, se tchoul yo. Pa egzanp, Don Kakato. Don Kakato se yon tchoul sistèm nan. Pa egzanp, Marenn. Marenn se yon tchoul sistèm nan. N ap remake kounye an la, mèt sistèm nan li menm, li fè yon tweet kote ke li menase Joverlein, mesye Joverlein Moïse. E pèp la, mwen menm, M ap di nou yon bagay, wè si mesye Joverlein Moïse pa kale je l, wè si mesye Joverlein Moïse pa met kanson l nan tay li, l ap pase menm jan a papa l. E konsèy mwen menm m ap bay, tankou mesye Joverlein Moïse vin pase menm jan a papa l la, pito l kò l nan yon ti kwen e ke l ap jwi ti rès sa papa l te mouri kite pou li an. Paske m pral eksplike nou. Mesye Joverlein Moïse fè pè. Pale misye pale a fè pè. Wè men menm, m pa may de sa mesye Joverlein Moïse di e ke eske se kounye a yo konnen e ke mesye ki Ayiti yo se teworis yo ye. Mwen menm m te gen dwa fache pou sa, m te gen dwa kòmsi atake mesye Joverlein Moïse, non, m pap janm fè sa. Paske mwen grandi, mwen aprann, enben se konsa pou nou aprann tou. Mesye Jovenel Moïse defen, yo tèlman t ap ba l presyon, sonje m di nou tout sa m sibi se sou Jovenel Moïse. Lapolis antre kraze lakay mwen sou Jovenel Moïse. Lè m wè mesye Jovenel Moïse ap ban m bwa, chak jou m ap pran operasyon, kounye a mesye Jenèf yo di o, yo di n ap travay pou Jovenel. Yo di se Jovenel ki federe nou. Epi. W ap gade lè sa te gen Jenèf je pèp, lapolis pa janm fè operasyon nan lòt baz yo. Depi lapolis pral fè operasyon nan lòt baz yo, w ap gade w wè Pierre Espérance, André Michel tout moun gentan ap fè tweet. Tandike lè se nan, lè se pou mwen menm, lè se pou mesye Jenèf yo, yo ankouraje lapolis atake nou. E m pral fè yon manifestasyon, m pral di, fòk Jovenel ale, fò l ale, fò l ale. Men m di petèt. Moun kap atake Jovenel yo, Jovenel pa fè operasyon dèyè yo. Tandike mwen menm yo di pou li aye mwen lap fè operasyon. Banm fè yon manifestasyon kont li, petèt kounya depi m vire kont li, la fè yon kanpe operasyon an sou mwen. Se te sak fè m te fè operasyon e manifestasyon kont Jovenel lan. Mentenan, m grandi, menm si mesye Joverlein Moïse di yon bagay mal de mwen, M pa pral pale mal de li. M pap atake mesye Joverlein Moïse. Paske m vin grandi. Y ap mete mesye Joverlein Moïse nan yon sitiyasyon pou l pale mal de mesye ki gen zam yo. Rezon, si l pa pale mal de mesye ki gen zam yo, yo pral di l se papa l ki te federe gang yo, se papa l ki te met, ki te fè gang yo met tèt ansanm, epi yo pral di l nan gang. Men mwen menm m ap sèlman di pèp la e m ap di mesye Joverlein Moïse sa fò nou grandi. Pèp la, sipòte Joverlein. Ou konn poukisa pou nou sipòte l? N ap gade nou wè yo te fè nou rayi Jovenel. Lè yo fin asasinen l, nou wè nèg yo pran pouvwa a la, a ki objektif? Ki rezilta? Anyen serye. Sa vle di nèg yo te bezwen vin vòlè. Nèg yo te bezwen nan tranzisyon siyen move kontra. Nèg yo te bezwen vin pi rich ke jan yo rich deja. Sa vle di, pa okipe jounalis djòl bòkyè, kòm li di l pa jounalis, e chak jou m mande misye ti pakou akademik lan li pa ka ban mwen l, marenn. Pa okipe djòl bòkyè a k ap vin di e ke Jovenel e nan vòlè l mouri, Jovenel e nan afè pa l li mouri. Pa okipe moun ki pral vin fè nou rayi Joverlein pou n vin asasinen karaktè l menm jan nou te asasinen karaktè papa l la. Paske sistèm nan an branl. Sistèm nan dedouble la. Paske Joverlein Moïse, mesye Joverlein Moïse fè pè. Wi, piti a fè pè. M pral moutre nou rapid mèt sistèm nan gentan tweet. Bon, mèt sistèm nan tweet. E m pral moutre nou kote l se yon menas pou Joverlein. E pwovèb kreyòl la di w. Sa se mesye blakawout la wi. Bon, moun sa yo pa ka met mesye devan yo. Sa se vagabon, delenkan, chèf gang ki rele Dimitri Vob lan. E m ap tou di w sa, paske m tande yo di chèf gang ap voye wòch. Sonje nan yon videyo w te site non m, ou te di Barbecue. M te reponn ou nan yon lòt videyo, m te di w, ou ka peye kòb. Wè kòman m tiye Jovenel. Poko menm envesti pou tiye Jovenel. M te di w, Dimitri Vorbe, ou gen lajan men w pa gen kran. E mwen k di l. Ou ka peye moun pou asasine m, mwen menm m ka ba w bra a menm, a menm, nan mouda tèt ou. Si m jwenn okazyon an. Men ou menm ou ka peye moun, paske w se yon lach, ou se yon salòp, ou se yon konwonpi, ou se yon visye, ou se yon chèf gang. Wè si mesye Joverlein Moïse trete m teworis, si mesye Joverlein Moïse trete m gang, m pap reponn li, rezon, paske mesye Joverlein Moïse pwòp, mesye Joverlein Moïse pa gen, pa gen, pa gen kontak a bandi, mesye Joverlein Moïse pa gen kontak a gang. Ou menm Dimitri Vorbe, jeneral Kiki, ou gen, ou gen kontak a gang. Ou se, ou se, ou se, ou ap rele Don Kato frè w, ou se yon gang, ou se yon asasen. E m ap tou pwofite di mesye Rod Joseph sa tou. Rod Joseph, m ap tou di l sa. Menm si ou se yon sitwayen ameriken, menm si ou kandida Ozetazini, pridan. Pridan anpil, paske asasen sa yo pa jwe. Depi yo santi enterè yo menase, tout bagay ka rive. M espere yo koupe ti bout sa, fè l rive jwenn Rod Joseph pou mwen. Men sa kriminèl, asasen san fwa ni lwa, ki rele Dimitri Vorbe la di, chèf gang ki rele Dimitri Vorbe ki fè yon tweet. Pwovèb kreyòl la di, yo voye wòch sou mango mi. Machann mikwo ap voye wòch. Dwòg dilè ap voye wòch. Chèf gang ap voye wòch. Fo atis ap voye wòch. Ti sotba ap voye wòch. Fo kandida ap voye wòch. Ti milka ap voye wòch. Mango, mango a mi vre wi, men atansyon pou nan voye wòch pou mango a pa tonbe sou tèt nou. Mango a pa pou nou. Tout moun dwe sonje sa l te di nan dosye Jovenel. Enben se sa pou nou aprann. A pawòl mango sa. Sa vle di li voye yon menas vwale. Li voye yon menas vwale bay Joverlein. Li voye yon menas vwale bay Rod Joseph. Mwen menm, m gentan konnen moun sa yo ka touye m. Nou wè jan m pran pran granmoun. Nou mèt kwè m. E Jeneral Kiki, chèf gang Dimitri Vorbe, asasen pa ka fè m on mèrd. E mwen Babekyou k di sa. Nou pa ka fè m on mèrd. Epi m ap goumen avè nou. Pèp ayisyen nou konn sa l ye deja, m di nou sa deja. M te fè ti pale sa avè nou, Gwòg time li ye. Ay, moman an rive. M pral bwè gwòg mwen. Jeneral Kiki, Dimitri Vorbe. Wa manyen la, la pa la w. M pa konn si w ka manyen Rod Joseph, m pa konn si w ap ka manyen Joverlein, men mwen menm Babekyou pa ka manyen. Pèp la m renmen nou anpil. N a pale demen. M al bwè gwòg mwen.